pran toulède telefòn. Ann pran toulède telefòn. Wi, n oblije pran toulède telefòn yo. Kot lòt mikwo a, kote? Ban m telefòn mwen, baz. Paske menm jiskaprezan, misye pa gen pwoblèm pou telefòn li, men wè telefòn misye a nan men l. Kot lòt? Nan men John. Bon, n ap itilize yon sèl, sinon l pa ta pran. Men, kenbe telefòn sa. Vin a pa w la, vin a pa w la. Ban nou pa w la kounya. E pa w la nou bezwen pran, debloke l. Non, pran sa avan. Non, cheri, w ap gate jwèt la. Si l pa ka pran sa avan, Diana m bay sa vag. Pa m nan pa gen anyen, m sipoze wè sa k ap pase nan sa avan. Non, ou pa ka di m pa w la pa gen anyen. Non. E li menm ki twonpe m avan, so m pa gen anyen mal. Li t twonpe w avan? Sa k di twonpe w? John, voye lòt mikwo a mwen, silteplè. Voye lòt mikwo a, John. Kòman l twonpe w la avan an? Non, li twonpe m avan. Li te twonpe w deja? Yes, ou kenbe l? Ah, men si w te twonpe w avan, sa vle di ou vin twonpe l aprè tou. Poko, talè, kenbe telefòn yo. Sa n ap fè a pa bon. Sa k pase? Tann mwen. Ou di m misye twonpe w avan. Èske l te twonpe w deja kon w fè di l twonpe w avan? Ou te kenbe l? Oubyen yo te di w, èske ou te gen prèv? M gen prèv, so e pa t Ou pa donè l. Mwen wè, mwen wè nan telefòn. Ou pa fin si. Bagay sa yo. Men de lwen, bagay lan fèt. An de lwen e pa bagay moun li ka jwenn. Moun bay pou janbe dlo. Wi. Ok, poukisa, ok, fò n fè tès la, Erol. Non, poko fè tès la fèt, li di misye te twonpe l avan. Ok, ban m di nou yon bagay, jis bay sa vag paske Non, e pa vre. Mwen pran avan. Non, m pa Non, e pa vre. Non, enben, wè. Non, li pa fè Non, e pa vre, tèt misye k ap pran van paske kò la m ap gade. Non, tèt li pa pran van paske l pa gen anyen ladan l. Paske si pa m nan fouye, fòk pa l nan fouye tou. Non, enben, Men tou de ap fouye, non, ban m di w. Non, paske pou m pran telefòn. Depi nan po la kaka ap voye, li pap gentan fouye pa misye a. Je 500 nèf, waw. Èske ou konprann? Tèt ou pap gentan voye, ou mèt si. Depi nan po la. Non, nou mèt bay sa vag. Enben ok, nou bay sa vag. Èske misye dakò pou nou ba l vag tou? Non, misye te gentan ban m pa l, li di bay sa vag. Non, si ke li pa vle, sa demontre m ke li pa, Non, la Ou konprann, sa demontre m ke li pa fidèl. Mwen m ta byen renmen wè sa, ou konprann? Se pa kesyon pa fidèl. Non, moun nan konn pa fidèl nan telefòn nan, lòt nèg konn ap koze, paske moun nan e fi li, li pa gen moun k ap koze, sè ke gon pwoblèm, ou konprann? Sa vle di fò n pa konfonn ba yo. Nou gen dwa pran telefòn nan la. Kòm li di fò n fè sa anvan, ann eseye pran sa anvan yo. Sa w gen nan telefòn nan? Ou pa serye tou non. Non, poko, talè. Non, paske mwen m ta renmen. Si w vle pa m nan pou fouye avan. Poko, vin nan kamera, w al twò lwen. Mwen m plis ta renmen wè telefòn sa, men pou m jwenn sa, li di konsa e sa k pou fèt. Men kòman fè nou vle se pa m nan k pou fouye avan tandiske pa l lan. Non, ok, li menm li te remèt pa l la jantiman. Mwen depi yo remèt yo jantiman konsa m pè yo. Mwen ou kenbe pa w la byen di. Non, m pa kenbe pa m nan. Sa vle di anpil bagay wi. Non, pa gen anyen, pa gen anyen. Pa gen anyen. Ok, ou mèt gad mesaj yo pou kont ou. Nou pa Pa gen anyen ki mal bon. Ou mèt gad mesaj, ou mèt li mesaj yo pou kont ou. Pa gen anyen, pa gen anyen. Nou p ap gade. So, men WhatsApp mwen. Antre ladan, tape mo bebe. Kote? Tape mo bebe. Tape mo bebe. Kote? Pa gen mo bebe. Non, nou p ap jwenn li la, e lè w tape l la, y ap moute. La, la, w ap, ou mèt tape l la. Tape bebe la pou mwen. Men apa men yo moute wi, men bebe yo. Kot bebe yo? Non, sa se non. Non, men sa se non yo ki monte, so pa gen bebe la non. Non ki moun, non ki konn di bebe yo. Non bebe yo ki monte. Kòman non ki konn di bebe? Non pa gen, men, dayè m bay WhatsApp la. M bay, men ni, men ni. Men WhatsApp. Non, pa bay WhatsApp la, WhatsApp ou nan men w. Ann ba sa vag pou l pa fè. Men ni, men ni. Dayè m pa gen anyen ladan l. Ebyen, Erol, kontinye show a nou tou. Non, mwen m pa kontinye show nou, m ba yo paske mwen bagay la pi grav. Antouka, so nou pa t fè sa kòmsi pou te mete divizyon nan relasyon an. So, m panse nou ka toujou. So, m te kontan. Si w gon mesaj ou ka, si w gon bagay w ap di Alo, ou ka toujou di. Avè l, avè l. Wi. Bon, tankou finalman, mwen konnen li se yon ti fi ki pa twò cho vrèman. Men sa ka rive tankou gen kèk ti bagay li gen dwa ap sere tankou pou m pa wè, men. Men ki pa deranje w tou. Yeah, ki pa twò deranje. Paske mwen etidye l byen, li pa twò cho. Ok. Yeah. Èske se ou menm sa te rive? Kisa w t ap fè ou menm? Mwen menm? Wi. Sa k rive a la, si se li ki te rive m nan, sa m t ap fè? Depi la, m t ap mete plis kontwòl toujou, ou konprann? E se sa m ka di wi. Sa vle di Yeah. Misye di w fò met kontwòl, wi, w ap ede misye met kontwòl. Non, non, men menm ke sa, mwen ap toujou mete kontwòl, wi, paske imedyatman m ap mete kontwòl, misye ap ede m mete kontwòl, ou konprann? Paske bon, talè, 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 poze w, poze w. M te kontan avan, kite m pale. Ou tande m di w la? Rezon fè m t ap mete plis kontwòl, paske t ap fè kèk ti rèd, men. Si ke la fè kèk rèd, telefòn li pa vle. Non, li pa fè rèd twòp, non, paske l di fòk yo wè pa l la avan, ou konprann? Ebyen, bon, antouka, pa gen pwoblèm, so, n ap kontinye. Anpil respè, baz pa m. Mèsi anpil. E m panse yon lòt fwa. Ok.